pa mwen. Ah, ok, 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 ok. Mwen, sa k pase, nou poko pran anyen menm la? Ay, pa wè, se non, mesye. Nou vin la, n ap mache la, nou fatige. E pa kote papa nou prale. Nou mache sot la, mesye. Manje a pa fèt. Manje a pa fèt. Manje a pa fèt, men. Akoz ou konnen. Nou konn nan tripotay, men. Yo rele mesye a, yo di mesye a. Ou konnen mesye a, se nou gen sa dèyè la, li vin isi, li wè demwazèl la, li renmen. Ou mèt, li chwazi li marye a demwazèl la. Demwazèl la nan zòn nan, li pa dwat, moun nan leve, ou konnen. Tripotay nan zòn nan rele mesye a, men. Yo di l sa. Y ap tann misye nan legliz. Monchè, chita chita, yo dènye lè. Te byen bezwen la, bòs la. Sa pou fè pou la, patizan? Monchè, telefòn sa menm mwen k ap bay m pwoblèm nan. M pa konnen, kòmsi m wè tout sa m fè gen pozisyon m kanpe. Bon, gen plizyè moun ki gentan vin la deja k vin bay sa yi. Monchè, m pa ka fè siyal. Ki mak li, ki mak li? YG. Oh, sa posib, mesye. Gad sa mwen. Non, avan m manyen monchè fòk ki gon bagay nan depo monchè. Bagay yo pa fèt konsa zanmi. Ah monchè. Bòs, men kijan m fonksyone. Wè mwen la, ou wè telefòn sa gen pwoblèm la, m pa gen pwoblèm, ou ka gade l epi mwen m ka antre ansanm avè w. Gade, sa m bezwen ti bagay konsa pou pitit mwen, mwen pou l ka gade fim. Oh, monchè, sa pral gen nenpòt 3 mwa nan men m la. Men li pa janm vin dèyè l pou m ka di l. Men fòk kite yon bagay nan depo men pase m blanch depi maten m poko fè anyen menn ou konn sa m di w la. Enben gad sa w ka fè nan sa mwen. Orijinal ou ye monchè ou konn sa m di w la. Ebyen n ap wè sa n te ka fè. Ebyen pa gen pwoblèm non. Men avan m gade l la frè m ou ta sipoze ban m yon ti salè ou konn sa m di w la. Ah monchè mwen bòs mwen yo ka ban m sèvis monchè ki pwoblèm nou ka genyen. Mwen pa manti non Men sa m fè pou ou la. Sa mwen jwe a m di w la menm siyal mwen prèske pa ka jwenn. Ou pa ka jwenn siyal. Mwen di bann nan, ah, sa paske pa ka prezan. Fòk maryaj la pa fèt tou mesye. Ok, ok. Gade mi Dje, regrèt sa, regrèt sa, regrèt sa pou demwazèl la. Mwen panse l fin chape mwen. Papa, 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 papa. Ay, papa, tout regrèt. Depi pase kote w kote se pou mwen jwenn li. Ok, mèt la. Ou gentan fè maryaj la? Ki bò sa? Maryaj la pa fèt non. Oh, oh. Ebyen, si m ta ale, si m te ekoute w, m te ale, m ta fè kòve. Monchè, ou konn zòn nan, ki jan zòn nan ye? Majorite moun nan zòn nan konn kote yo ye. Konn moun peyi sa wap wè. Li ka kache w manje, li ka kache w, li ka kache w pawòl. Èske la ki pa la nan men nèg la mesye, ke fanm sa, se pou m leve gason maten, midi e swa. Kounye a, kote w pral avèk ti mesye m yo la? Ah, men antre a la m kwaze a mesye yo la. Kot grann mwen m prale bat do sa. Ou konnen m t al wè grann nou papa. Nou tou kwaze avèk. M pa ta dòmi anndan. Non, nou te tou pase pou yon ti bòy, pou yon ti bòy. Ah wi, ti junior map la? Ehe, li pase. Mwen misye vin bonè wi. Andeyò a genlè fè moun pè anpil. Misye vin bonè wi. Ale se el menm. Eh pa gen pwoblèm non fòk ki ton salè nan menm monchè. Pa gen pwoblèm monchè. Pa gen pwoblèm men timoun nan zòn nan ou ye monchè. E la nou ye. Telefòn ou nan menm telefòn mwen nan menm. Men ou di li resan wi menn. Resan resan. Men ok patnè. Orijinal ou ye. Pa gen pwoblèm non patnè. Pa gen pwoblèm. Yeah. Jere sa mwen frèm. Pa gen pwoblèm non. Yeah. Map baw sèvis. Sa resan resan. La m gentan fè ti kòb la la. Bon sou yo la. Demen si Dye vle la m pral leve, m pral met tab yon lòt kote. Ay fò m brase. Yo menm, chita papa, ou menm. Mwen chita e konpè. Di m sa k nan gala non. Ay maten depi nan yon galon lèt pou ou, sa w fè? Ou va brile l avèk manyòk? De kite lèt la anndan pou te pou yo te. Papa! M te fè ti makomè anwa, li te vin kote m la, m fè chofe l mwen. M te kite l pou ti moun. Li ta pran ti moso an avèk l, li pa. Yo te tou pati. M pa konnen. Te kwaze de nèg wi. Wi, e sa m ta pral di papa m la. Papa, sa w konnen t pase. Pandan n ap ale pou n al kay grann nou, nou rankontre avèk de zanmi nou ke nou pa t janm wè ditou. Ou ka konnen yo wi. Zenzen avèk Abram. Bram? Ti Bram? Ti Bram. Ti Bram. Ti Bram. Men gwosè nèg yo. Men gwosè nèg yo soti. Nèg yo nan manje mabouya. Men gwosè nèg yo. Nèg yo toujou ansanm nan. Anpeche patat moun nan plante anba. Tanzantan y ap fouye patat. An verite mwen m poze kesyon. Nèg sa yo m konnen depi lontan. Mwen nèg yo m sezi. Pa mete nou zanmi avèk moun sa yo mwen. Pa mete nou zanmi avèk moun sa yo mwen. Nou pa vin antrave. Li nan fè sa ki mal. Oh, bon, tande, yo nan mache fouye patat nan jaden yo anba. Talè la, yo vin chache zanmi avè w. Vin fouye mwen la. Ou konnen m pa wè? Ah, ben, Ebyen, n ap egzante, n ap egzante nèg yo, tande. La nou pale, n ap egzante nèg yo. Wi, ki moun ou ye? Patrick! Ah, oh, Patrick. E ou ki ta pou vini, e mesye sa ou ta pou vini. Ah! Monchè, Pè Enèl, m dakò pou kritik nou gentan ban mwen an. M dakò pou kritik lan. Mesye, kòman nou ye? Kòman nou ye? Bòs Patrick, sa k ap fèt? Oh, Patrick! Sa k gen la, Patrick? Nou poze, nou poze. Pè a, kòman ou ye la? Ah, ou konnen, nou la, nou la, n ap gade. Mezanmi, oh! M pa ka kontwole konbyen mwa, depi konbyen mwa ou, m pa konn konbyen mwa ou vin wè m la. Ah, Pè Enèl. Gad sa w pa oze, gad sa w oze. Oh, gad gwosè bagay Patrick non. Oh, gad gwosè bagay Patrick. Oh, ou gen gwo bagay nan men Patrick. Mesye tankou nèg ki sot Miami. Gad gwosè bagay nan men misye. Patrick gen gwo bagay nan men li. Ah, mesye, ou gen nèg sèlman te ale a. Bay pa mwen. Ah, m ouvè bagay la. Monchè, Pè Enèl, sa se yon mèb li ye, Pè Enèl. E pa miwa non, Pè Enèl. M konnen miwa, wi. Sa yon mèb li ye, Pè Enèl. E pa miwa, mwen la yon miwa. Sa yon mèb li ye, Pè Enèl. Sa pa pou tout son pase nan. Monchè, kote yon bòs li pase, li te fè m gen pwoblèm epi tou sèlman li tou pase ni sa. Kenbe mimi an pou mwen la. Avèk ti sè m nan tou, ti sè m nan te voye l pou sa mwen tou. Bon. An pou mwen non. Lè m la m ba mwen non, frè. Bon, se li a mwen sòti, wi. Ah, men se pa tout sou mwen, men se pou moko a. E yo pa ta ti valiz. E pa li menm moun nan ekran. Wi. E, Lasi, di mwen menm. Ey, e, mwen kòmsi m ba ou, kòmsi mwen gentan pouse ba. Ou konnen, ou konnen. Wi, frè. Nèg ap fè gwo nèg ba, ou konn ba yo. Nèg ap devlope, ou konnen. Dakò. Gen lontan m pa wè. Pè Enèl, jan m wè l la, Pè Enèl. M wè lè a rive la, m wè l anraje a. Enben, wi, tou ane, m wè l kòmsi prèske ta. M wè l anraje a. Lòt jou, frè m, ti bèf la, frè m. Ou wè pa gwo gazèl la ou konnen an. E pa de bat yo a fè bat raje a m jwenn li non frè. E ou pat mete kòd la nan kou l? Ou pat byen mare l? M pat met kòd nan kou l, e manman sèlman m mare. Ou konnen, m panse tout tan m ap vin tete manman. Enben, lè yo pase, pase gade yo pou mwen. Mete yon ti nan pye devan yo pou mwen, konnen. Bondye va, Bondye va. Non, non, lè sa a, y a twòp tou antre yo. M pa pral nan bagay chanje yo la. Ok. M gen pou m al gade yo, al kote, al, al. Amen, n ap wè la, mesye. Kite nou, mesye. Ok, m t ap vini la. M t ap fè yon ti blag. Fatige, frè m. Non, m al la, m pa fèt. Oh, men se kòmè ki ta fèt anba? Ti dam Jeri ki pi ba. Mezanmi! Ou monte wi bagay sa. Ah, ou monte li ye. Manzè pa kwè l ap kache nan zòn nan. Monchè, ou janm tande bagay sa, yo di fanm sa se yon fanm ki sitèlman engra. Misye byen fèt pa vini. Anfen, baba, bon, la, lakay la m pral gad la, si m gen yon ti bagay pou pi avan nan raje a, se kòmsi lè a twòp la. Fò m al gad sa m ka bwè. Anben. Ou mwen m al lòt bò a la, m pran sa m vin manje. Anben, degaje nou. Anben, ale non, Rony, m al gad nèg yo ki t ap bouyi. M ap tounen la ankò, non, men nèg yo, se m ap pa. Ah, ok, ok. Dakò. Ok, n ap wè, n ap wè. Anben, dakò. Pandan fwa w ap pran yanm nan, li poko bouyi. Pè Renè, ki jan w fè menm? Paske nan kay la m tande tout bagay, wè m pa parèt nan kay la monchè, sa pase menm? Ou konnen pitit gason. Nou la, n ap gade a lavi a. Monchè, mwen tande sa pè a fè nan kay la mesye, m tande menm manje w li voye jete atè. Ah, li engra, li on engra, engra ki te la. Mezanmi. M ba l achte manje a, li pran, li jete, li jete, li manje vyann nan, epi ti rès manje li kite nan veso a, li pran, li jete. Pa konn si te gen manje ladan l, men li pran, li jete li. Monchè, Pè Enè, depi sou jan m wè misye ap fimen, misye se yon granmoun ki fimen li ye, sa bay gwo pwoblèm. Li te fimen kòm se Bob Marley ki te nan kay la lè chak fwa. Nou konn ap dòmi, li an preze nan m rete. Ou konnen m pa ka respire san bagay ki nan bouch li a, ap sot nan bouch li a, lafimen an vin nan nen m, fè m ap plede estène nan kay la. Mesye, wè papa nou nou wè la mesye. Bon, m mete l deyò, m mete, m prèske m trankil nan kay la. Wè m pi gran ke nou, wè m pi gran ke nou mesye. M ap pale avè nou, wè m pi gran ke nou. Wè papa nou nou wè la, se mwen ki pou di n kijan nou redi pou fè edikasyon nou. Mesye, m ta swete kòmsi pandan nou kòmanse grandi la pou n panse avèk papa nou. Wè pè Renèl nou wè la, avèg li avèg la la, se dominasyon madanm li ki ki vin rann ke ou wè nan level sa la. Mesye, plis panse avèk papa nou. Gè a ap di toujou. Nou panse, ou konnen. Men konnen. Papa, e pa sa, nou still lekòl toujou anba. Se sa k fè nou. Nou toujou al lekòl, wi. Nou pa wè lekòl la. E lè n fini, gen aktivite. Si n te fin lekòl, w ap tande frè papa. Si n te gentan fin lekòl, pa t gen pwoblèm, nou te t ap travay, nou t ap pote lajan bay papa nou. Nou poko ap fonksyone. Men, mesye, bon, wè m parèt la, bon, m ap fè yon rive lakay mwen, paske ou konnen, bon, m te nan lari, m ap degaje m la, m wè si m ap pote sa ba ti gason an la pou misye ka distrè l, sitou konnen misye pral lekòl la pou l degaje li. E si w ta wè misye pa vle distrè l, pote l pou yo vin distrè l. Fò prete m sa e Patrick, fò mwen prete m sa e Patrick, fò prete m. Mwen frè Patrick, bon bagay la. Mwen pa gen gwo tanta wi. Non papa, ou konnen, nou fin kwè bagay la, nou ka prete. Nou pa ka wè bagay la nan men Patrick, nou pa ta gen anvi. Wè, Pè Renel, ou wè pwoblèm ki genyen? Si madanm ou te la, m t ap vin, m t ap jwenn yon ti kafe kanmenm wi. Enben, bon, li pa la, li pa la, wi, di yon. Men bon, menm si pa gen tan pou m achte, pa gen moun pou fè yo pou mwen. M pa achte yo mete la, bon, m pa gen kòb fasil. Enben, Pè Renel. E ti bèf la, Rony konn ap al tire ti lèt pou mwen, pou l voye, pou l al vann, pou l ka pote ti kòb la ban mwen. E sa k fè m manyen lajan. Enben, Pè Renel, m pa rete non men. Paske m wè nèg yo vin la, m ap retounen nan domino a, fò m retounen nan domino a. Pa gen pwoblèm. Byen ke kounye a ou pa ka distrè ankò. Ou konnen, m pa ka nan bagay sa yo. E chita dòmi epi manje. Ou te legliz byen pwòp, ou te legliz byen pwòp. Non, m ap toujou al legliz. Ou konnen, bon m pa gen moun ki pou, Rony ki te ka mennen m an la, e sèl li ki bon zanmi m la, ou menm si ou te gentan, te ka vin. Wi, si ou te gen, e sa m ap di a, si ou te gentan, ou te ka vin pran m al legliz la ansanm avè m. Bon, m ap ka fè. Ebyen mesye, m ap kite nou wi. Ebyen Patrick, n ap wè, pa bliye non Patrick. Pa bliye non Patrick. N ap kontinye pale, nou la. N ap pale. N a wè, n a wè. Pa gen pwoblèm, Pè Renel. M ap priye pou ou. Dakò, mèsi anpil. Wi, non, m pral chanje mwen, m santi m cho la, papa. M pral chanje, ou chanje. Ah, m pral chanje, papa. Mwen tou fò m ta chanje, mwen cho la, m pral chanje. Ebyen, ok. Epi tou m grangou. E gade non, Reno, anvan w chanje rad ou, m fèk leve nan dòmi an, pran yon ti dlo pou mwen, m ka lave je m. M santi je m yon ti jan kole. Kole? Enhen, m wè l ap kole. Ou pa itilize sa. Ale, mwen m chanje m pa la. Dlo a, li te atè a la, wi, gade si w wè l pou mwen. Ok, mwen. Pran l pou mwen, m ap mete yon ti gout nan dlo m ap lave je m nan. Sa matant mwen te di pou fè avèl la, just fè la. Ok, ok. Pran, pran, gade nan lakou a si w pa jwenn yon ti bagay yo konn lave je a, yon ti souga. Ti souga? Pran, pran, pran l bay, pran, pran l. Bon m gade. Chache atè a, mete yon ti dlo ladan mwen m ka lave je. A ton chalè. Bon mete dlo ladan tou. Men wi, fò mete dlo ladan, ak kisa m pral lave? Mete dlo ladan. E pa konsa yo te di w pou m fè. Mwen bon ti dlo nan doum nan. Bon ti dlo nan doum nan. Ok, ok. Ey, ey, Lasiv. Lasiv wi. M kwè matant mwen te di e fòk papa m te pran kòmsi melanje l avèk lòt dlo. Wi, l ap mete yon ti gout ladan. Ah wi, wi. L ap lave je l. Fè de fwa. Son ti souga. Kenbe, kenbe menm pou mete m bò glasi a pou m ka. Atansyon. Atansyon, talè lè m di w si w rive pou kanpe. Enben, m konnen glasi a e pou mwen li ye, m konnen. Kontinye mache. Kontinye mache. Kote l pran nan ma. Non, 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 ou bon la, ou bon la. Ou bon la. Papa, si m te toujou desann depi lontan la, m ta sipoze lage w atè la. Enben, madichon sa ou ta pote wi. Madichon sa pote. Nèg pa dezòd ankò, papa. Dlo a pa anpil, moun nan te di sipoze mete. Li pa bon, li pa bon. De fwa pa jou, ou pa ka mete de fwa. E de fwa ou. Ou pa pite anpil. Ah, enben, ok. Ban m pran pou. Mwen pran sant la, e pa Wi, bon sant. Ki dezagreyab. Ou pou yo menm pale fransè, papa. Nan lekòl la. Bon, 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 papa w ap peye lekòl pou ou, kòman pou w pa ta pale fransè? Ah. Hein? Ki lekòl sa? Li just fè pou bay nou travay. Atansyon ou pa tonbe. Eh, li fè ti sa, wi, mwen menm di li a. Ah, mwen la. Mwen la. Mwen, men mwen, men mwen, se la, li bèl. Hey, Nasib, vini, vini. Papa m kòmanse ap pale. E vre? Nasib. Gade, gade, Nasib. Gade, gade. Oh, gade konsa. Vini non. Oh. Papa m ki ou kòmanse wè. Reno. Degaje w, degaje w. Bondye fè m gras. Men ni, wè, papa. Bondye fè m gras, Reno. Wè, papa. Bondye fè m gras. Oh. Li di, bagay nou mete a mwen, dlo a gon sant ladan l, epi li pase nan je m. Sa m fè w la, papa? Mò fè m babay. Oh, papa mwen. Oh, mò fè m babay. Sa k pèmèt ou wè la, papa? Dlo a pase nan je m nan, lè m pase m gade mwen, konsa anlè a dlo. Anlè a, li twop, se la mwen vle blan. E pou te gen ide pou jete, e pou te gen ide pou jete, pou te gen ide pou jete, pa gen ide sa. Matant mwen fè m konfyans. Bon, bon bagay te, m te gen ide pou m te jete. Tout nan wout la m pa t di w son bon bagay. Enben, Bondye kòmanse delivre m. Bondye delivre m, Bondye prèske delivre m nan bagay. Ale, nou al sèvi, al degaje nou fè manje pou nou manje apre sa pou nou ale. M pral chanje, m pral chanje. Ale, nou ale. Chalè konsa pa. Bondye, Bondye ap delivre m. Sa se pa yon chemiz anndan pou mwen pou m mete. M ap chanje rad sa pou mwen, li konsa sa sou li.